Kibò w soti frè? E nan bouk la m rete wi. Nan ki bouk? E pitit mwen m pral wè, e nan bouk la m rete la wi. E vre, kibò w pral wè, kibò pitit ou a rete la frè? Nan vil la pitit mwen rete wi. E vre? E pitit mwen m pral wè, m pa konn anyen non. Nan kisa w pa konn anyen an? M pa konn anyen non. Nan kisa w pa konn anyen an? Nan kisa w pa konn anyen an? M pa konn anyen. E sa w konnen ki te fèt anba rajè a la? M pa konn sa anyen ki te pase anba rajè a non. Bon, èske w pa wè moun anba rajè a? Ou pa wè moun anba rajè a? Ou pa wè okenn moun anba rajè a? Ou pa wè moun? Ou pa wè moun pandan w ap vini bò isi a la? Ou pa wè moun? Non, non m pa wè moun. Fè atansyon. Ki kaka sa menn? Wè misye gen valiz nan do l. W ap di se granmoun ou ye, granmoun ou ye. Se vye pwovizyon m ki nan valiz la wi. Kòman vye pwovizyon? Vye pwovizyon. Jess fouye valiz la. Yo. Vye pwovizyon m prale, m pral wè pitit mwen nan vil la. Gade, wè sa w wè la? Sa w wè la? Depi w pale. Ou konn sa sa vle di? Non, mwen menm nan bouk la m rete, pitit mwen m pral wè. Pitit mwen m pral wè. Fè m pawòl la rapid. Epi sa w wè a, gade, je wè, bouch pe. Kouri, kouri, ale, fè rapid. Mèsi wi. Kanmenm. Yo, JSP. Wè, wè, m santi granmoun nan gèlè gen kèk bagay menn. Granmoun nan gèlè konn big. Yo. E pa m te mande l si l te konn big la vre menn. Paske yon granmoun li ye frè, m pa vle tiye moun konsa. Non, nou pap tiye moun. Kòm se granmoun li ye, nou pap tiye l. Enben, konsa n ap fè menn. Ou pral montre nou ti granmoun sa w te di a. Nou pral chèche ti granmoun nan anba raje a pou nou konn kote n ap jwenn ti granmoun nan, tande. Enben oke. Antouka, sè Leni, sa n ap fè, nou prale tou? Wi, dja nou prale, paske machin yo dja nou depi dja nou gen pli, nou menm menm, pòt dja mwen m te gentan al lakay mwen. Dja mwen m gen kè m fè m mal pou nou toujou. Ann ale, ann montre nou ti granmoun nan. Olgens pral montre nou ti granmoun nan pou nou wè kisa n ap fè. Wi, l ap enpòtan. Se yon pwoblèm mwen genyen, m vle ede w pou w ka ede m madmwazèl, silvouplè. Gade m gen yon madanm mwen, m ap chache, eskize m wi si w wè m bouke, m ap chache l, m pa konnen si w ka kwaze avè l nan wout yo la. Yo di m yo yon fi k ap moute, yon fi k ap desann. Kòman w ka ede m silvouplè? Mesye a vini tou swit tou bouke lap vin dim konsa nan ki zòn mwen abite si m konn pase nan ki fucking bagay mesye a vin dim la menm. Cheri e pa fòt mwen menm si w wè m bouke, se yon pwoblèm mwen gen. Ou mèt pale avè m cheri, ou mèt pale avè m tanpri. Mwen sa w ap di m nan la m pa konnen, m lwen de la, m lwen de la. De ki fi w vle pale mesye? Madanm mwen, yon dam m gen ki rele Faby, m pa konnen si w wè l nan moute a. Ede m non tanpri cheri, se madanm mwen m ap chache konsa. M fou de li. Yon bèl dam. Ou di m se yon bèl dam? Wi. Ebyen ok. M te wè yon dam wouj, yon gwo dam wouj. Li penyen a alonj long m te wè nan tèt li. Yon dam wouj? Wi, men m panse se anlè, anlè, anlè pou moute anlè a la w ap moute pou wè. Kibò? Isi konsa w te wè l fè? Wi, anlè, isi konsa pou fè. Kounye a la pou yon moun fou pou yon fanm. Hey! Kounye a la bon. Jezi. Sa w gen, sa w gen? Sa w gen? Sa w gen? Sa w gen? Sa w gen, granmoun? Sa w gen? A granmoun, sa w gen? Se je wè bouch pe. Pap, di nou sa w gen. Se je wè bouch pe. Sa gen, granmoun? Vòlè m nou nan lagè. Kouman vòlè a, manmi? Kouman vòlè a? Vòlè. Se je wè bouch pe. Monchè lage m se granmoun mwen ye. Pale, papi. Se granmoun mwen ye. Pale, pale. Pale, ou pa ka ale, papi. M pral wè pitit mwen. Ou pa ka ale, papi, pale. Ou pa ka ale. Kouman granmoun nan? Kouman li menm nan? Ou kwè pa nou ta pral chache w? E nou ta pral chache w. Vini, vini nan lonbray, vini nan lonbray. Vini nan lonbray pou ka eksplike nou sa k genyen. Kisa k genyen menm, papi? Kisa k genyen? Sa k genyen menm, papi? Sa k genyen? Se je wè bouch pe. Kòman je wè bouch pe a? Mwen pa ka konprann. Kòman sa wè bouch pe a? E si ou di vòlè, vòlè. Si yo sa yo pran sou ou, li genlè bouke, li genlè bouke, li genlè bouke. Sa k pase? Sòti frè. E nan bouk la m rete wi. Nan ki bouk? Epi, e pitit mwen m pral wè, e nan bouk la m rete la wi. E vre, kibò w pral wè, kibò pitit ou a rete la frè? Nan vil la pitit mwen rete wi. E vre? E pitit mwen m pral wè, m pa, oh, m pa konn anyen non. Nan kisa w pa konn anyen an? M pa konn anyen non. Nan kisa w pa konn anyen an? Non, e pase m pa pase, m pa konn anyen. E, sa w konnen, sa w konnen ki te fèt anba raje a la? M pa konn sa anyen ki te pase anba raje a non. Ou pa, èske w pa wè moun anba raje a? Ou pa wè moun anba raje a? Ou pa wè okenn moun anba raje a? Non, m pa wè okenn moun anba raje a. Ou pa wè moun pandan w ap vini bò isi a la? Ou pa wè moun? Non, non, m pa wè moun. Fè atansyon. Ki kaka sa menm? Pa misye gen valiz nan do l. W ap di se granmoun ou ye, granmoun ou ye. Se vye pwovizyon m ki nan valiz la wi. Kòman vye pwovizyon? Vye pwovizyon. GSP fouye valiz la. Yo. Pwovizyon m prale, m pral wè pitit mwen nan vil la. Gade, wè sa w wè la, sa w wè la, depi w pale. Ou konn sa sa vle di? Non, mwen menm e nan bouk la m rete, pitit mwen m pral wè. Pitit mwen m pral wè. Fè m pawòl la rapid. Epi sa w wè a, gade. Je wè. Pa pale. Bouch pe. Sa k pase, papi? Sa yo fè w granmoun? Non, kòman w pa ka pale ak granmoun? Kite m ale. Kite m ale, granmoun mwen ye. Kot se nan raje a nou ye ansanm, ou pa ka pale, fò ta di nou sa k pase. Se pitit mwen m pral wè, m pral wè nan vil la, kite m ale. Ale non, papi. Pwoteje w. E papi sa wi, m te wè k ap kouri, papi a te pran men m li te di m ann kouri tou a. Granmoun nan gen anpil sekrè nan li. Wi, granmoun sa gen anpil sekrè nan li. E pou nou te kenbe l, pa t gen kote ki l ale. Fò tou di ou te jwenn li deja. Kounye a men vin la ap di nou vòlè, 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 vòlè. Granmoun sa fò nou te jwenn li, fò nou bouske, fò nou chache jwenn li. Granmoun sa gen anpil bagay de li nan li menm pou nou ka aprann de li menm. Se nan ale wè li met ka fè nou jwenn Faby. Nou kite granmoun nan ale. Sa n ap fè? Wi, sa n ap fè menm? N ap chache konn kote kay granmoun nan ye. Ou konn rezon an? Granmoun nan gen dwa gen Faby lakay li. Kapab sa tou. Ou, granmoun nan gen dwa wè kèk grenn moun ki te pase avèk Faby. Bèl pawòl ou di la. Bon bagay ou di la. Fò nou chache konn kote granmoun sa rete. N ap chache konn kote granmoun nan ye. Konsa n ap pot pou li, n ap pot ti pen, ti zaboka, ti bagay pou li. Pou n fè bouch li gra. N ap fè nou alèz ak granmoun nan epi granmoun nan ap ban nou tout sekrè. Wi, sa n ap, wi, bon bagay. Bon bagay ou di la. Bon bagay ou di la. Sa w panse si nou ta swiv li pou nou wè kote l rete? N ap fè kot granmoun nan fè. Nou p ap montre l si nou wè l kote l rete non, nou n ap swiv li. Lè nou wè kay la, apre n ap retounen sou do l. Sa w di de sa? N ap mache dèyè l al dousman, dousman. A vre? Pa gen pwoblèm. Ann rapousuiv granmoun nan. Pa vre? Wi. Mache yon ti kal pi rapid. Sa m fè la? M pa menm mande dam nan enfòmasyon kote ki bò pou m fè menm kouri moute. Sa m fè la menm? Kèk fò m ta rele l wi. Oh, bay madanm mwen sa fin fè m fou. Bay madanm mwen sa fin fè m fou. Kèk kote l fè la? Madam!